Sa k pase? A men, nou pral regle bagay la wi, m ap tann timoun, m gen premye tifi m nan la k al pran kanè, imedyatman li fini, m ap fè l ret a lòt yo pou m ka tou rive jwenn ou. Enben oke, dakò. Papa, papa, j'ai eu une moyenne de 8,89. J'ai failli avoir 9. Ah bon, Sassou, c'est pour cela que tu as fait comme ça? Oui. Ah bon, mais tu as failli mourir aussi, paske m pral touye w wi. Pase w la. Bon, apre sa, byen aprann. Premye fwa m di w mwen menm, se mwayèn 9,80 m konn fè. E gwo 80, e se plizyè zewo dèyè 80 ankò. Prèske fè 10. Kounye a la, w pot sa ban mwen pou kontan. Sawoul! M ap mande w yon sentiwon, a kisa w ap mache nan men w la? Kanè w la wi. Kòman kanè m nan fè nan men w? Mwen ap mache deranje bagay yo anndan. E sof sa m sove pou ou wi. Kanè papa? Enhen! Papa! E pa mwayèn 4 mwen nan kanè w la la, anba redi pou fonse, epi w ta pral kòche m pou mwen menm ki fon mwayèn 8, prèske 9. Ebyen, ou bliye si m te di w m gon frè jimo?